nan Bib la, que nos habla de un hombre que se topó con Jesús. Yon moun ki vin jwenn Jezikri, ki touche avèk Jezikri. Y su vida cambió. E lavi l chanje totalman. Totalmente. Totalman. Amén. Amèn. Amèn. Vamos a ir a Primera a los Corintios. Ann ale nan Premye Korent. Capítulo 15. Chapit 15 lan. Versículo 8. Vèsè 8 la. 9 y 10. 9 e 10. Si lo puede leer, pastor, por favor. Si pastè Silvia vle li, li kapab li. 8, 9, 10. Epi, an dènye, apre yo tout, mwen menm tou, tankou yon timoun anvan tèm, mwen wè li. Vrèmanvre, pami apot yo, se mwen ki pi ba. Mwen pa merite pou yo rele m apot, paske mwen te pèsekite legliz Bondye a. Vèsè 10, Men, a gras Bondye, mwen se sa m ye a, e gras li montre pou mwen pa t initil. Okontrè, mwen travay pase yo tout. Alò, se pa mwen menm, se pa mwen menm vre, men se gras Bondye ki avèk mwen an. Amèn. Amén. N ap priye. Chè Senyè, gran Dye toupisan, Papa, ou menm ki gen tout pouvwa, ou kreye tè a, ou kreye syèl la, ou kreye sa m wè ak sa n pa kapab wè. E mèsi, mèsi pou privilèj ou ban nou nan kominote Manman Tingo. Wi, nou di w mèsi pou chak frè yo, zanmi nou yo ki la, e nan moman sa a ki vin tande pawòl ou, Senyè. Avèk misyonè nou, Aymen Blodon, tanpri Senyè, men li devan w, sèvi li, pou si gen moun ki la e ki poko konnen Jezikri kòm Sovè, pou yo asèpte Jezikri, paske gen yon lanfè, gen yon dife pou tout tan, e gen yon lavi etènèl, yon lavi ere pou tout tan. Wi, ede nou pou nou chwazi lavi etènèl la, Senyè. Si gen nan nou la ki poko konnen l, ki poko jwenn avèk Jezikri, pa kite yo sòti san Jezikri. Se pou yo asèpte l kòm Sovè. Nou beni non w. Nou priye w konsa o non de Jezikri de Nazarèt. Amèn. Amén. El pasaje que vamos a ver esta noche E pasaj sa a n ap wè nan nwit, nan sware sa a, es parte de la sección más grande de este libro. Nan yon pati ki ti pi gran nan Labib la, nan liv sa a. Donde se habla acerca de la resurrección de Jesús. Kote l pale prè de resi leve vivan Jezikri nan lamò. En esta iglesia, en ese tiempo, Nan legliz Korent nan tan sa a, había un pequeño grupo que estaba negando que Jesús había resucitado. Gen yon ti gwoup ki konnen Jezikri vrèman li resisite. Sin embargo, San savwa sa, lo que ellos no sabían era que la resurrección es base del cristianismo. Li yo konnen leve vivan an, rezireksyon an, se baz legliz kretyen an. Pablo explica Pòl esplike que la resurrección es parte del evangelio. Rezireksyon an se pati levanjil la. Y también cuenta E konsa, li koute. Que muchos lo vieron. Anpil moun yo wè li. Pedro lo había visto. Pòp Pyè wè li. Los 12 apóstoles lo habían visto. 12 apot yo wè li. Más de 500 hermanos lo habían visto resucitado. Plis ke 500 frè yo, yo wè l. Y esa gente aún vivía. Yo wè l vrèman l ap viv. Ellos podían ir a preguntar si era cierto. Èske yo poze kesyon, èske se laverite? Pero en la parte que vamos nosotros a estudiar, Kote nou sot li a, Pablo comienza a hablar de su encuentro con Jesús. Pòl pale avèk rankont li rankontre avèk Jezikri. Con el Jesús resucitado. Paske Jezikri te resisite. ¿Y qué es lo que notamos? Kisa nou kapab note nan moman sa a? Que un encuentro con el Jesús resucitado Yon rankont avèk Jezikri ki resisite a transforma. Transfòme. Y eso es lo que había pasado con el apóstol. Se sa k pase avèk apot Pòl. Y miren qué dice el apóstol en la Biblia. Lè li di sa nan Labib la, Y él dice, li di, y al último de todos, Nan nou te tout bagay, nan dènye tout bagay yo. Me apareció a mí. Li wè mwen. Piensen en esto, hermano. Panse, frè mwen yo. Muchos a veces decimos Anpil moun yo kapab di que nosotros andamos en busca de Dios. N ap mache pou n chache Bondye. La Biblia niega eso. Anpil kote yo nye bagay sa a. La Biblia dice que el hombre sin Cristo no quiere las cosas de Dios. Li di, Labib di moun ki pa moun Jezikri yo pa vle bagay Bondye. Y la realidad es Nan reyalite a, que cada uno de nosotros nou chak ki la a, que tuvimos ese encuentro con Jesús, nou kapab jwenn rankont avèk Jezikri. Fue que al igual que Pablo, Menm jan apot Pòl di, Cristo fue el que nos buscó. Se Jezikri menm ki chache nou. Pablo en este momento Pi Pòl nan moman sa a, era enemigo de Cristo. Li se te ènmi Jezikri. Él quería destruir a la iglesia. Li te vle pèsekite legliz la anpil. Pero él dice Li di, en este pasaje nan pasaj sa a, que él fue el último li se dènye que tuvo el privilegio li jwenn privilèj de ser establecido como un apóstol li etabli kòm apot y que Jesús se le presentó. E Jezikri reprezante l. Por ningún lugar Nan okenn lòt lye, se dice que Pablo andaba en busca de Cristo. Ou pa t janm jwenn apot Pòl ap chache Jezikri. La verdad era que Cristo andaba en busca de Pablo. Se Jezikri menm ki t ap chache apot Pòl. Y esto nos deja ver algo, hermano. Nou kapab wè kichòy, frè mwen yo. Que aquel que murió por los pecados en una cruz, Moun sa yo, Jezikri sa k mouri sou kwa a pou peche nou yo, insistentemente nos anda buscando. E reyèlman, nou pa pèsiste pou n ap chache Jezikri. Pablo se iba a encontrar con Cristo. Pòl kontre avèk Jezikri. No porque había un deseo en su corazón, Se pa yon bagay ki te trè yon dezi nan kè li. Sino porque había un deseo en el corazón de Cristo por alcanzar. Se yon bagay ki te nan kè Jezikri pou l sove apot Pòl. La Biblia dice Labib di nou que nosotros le amamos a Él primero. No. Labib di nou ta dwe renmen l an premye, li di non. Dice que Él nos amó a nosotros primero. Se Jezikri menm ki renmen nou an premye. Y en este encuentro, Nou kapab jwenn lo que miramos es que Cristo anda buscando aquel perdido. Jezikri ap chache sa yo ki pèdi nan peche yo. ¿Se acuerdan ustedes la parábola de la oveja perdida? Nou kapab wè parabòl òm pèdi, pitit pèdi a. Del mismo modo que la oveja se encuentra perdida, así estaba Pablo. Nan menm fason, nou kapab wè mouton pèdi a nan menm karaktè avèk Pablo, Y Pòl. Cristo la andaba buscando. E paske Jezikri ap chache li pou l sove l. Tal vez hoy te encuentras aquí en esta iglesia. Kèkfwa, nou kapab wè nan legliz la. Porque te invitaron. Yo ap envite ou. Porque no tenías nada que hacer en tu casa. Ou pa gen anyen w ap fè lakay ou. Y viniste. Ou pa gen anyen w ap fè. Pero al final la realidad es Nan final la, que Cristo ha estado obrando en tu vida. Jezikri ap fè zèv li nan lavi w. Para poder tener un encuentro contigo. Pou w kapab jwenn yon rankont avèk Jezikri. Amèn. Pero mire lo segundo que dice Pablo. Nou kapab wè yon dezyèm bagay apot Pòl di. En este encuentro, Nan rankont sa a, en el cual es Cristo que busca, pou wè Jezikri k ap chache nou, vemos la necesidad que tenía el apóstol. Nou kapab wè nesesite apot Pòl te genyen. Él dice Li di que él es el más pequeño de los apóstoles. Li se yon apot ki pi piti pami tout apot yo. Y que no es digno de ser llamado apóstol. E li pa t bon pou yo te rele l apot. Él dice, porque perseguí a la iglesia. Li di, paske mwen se yon pèsekitè legliz la. Hermano, ¿qué tenemos aquí? Kisa nou kapab wè isit la? Aquí tenemos Nou kapab gen la información de un hombre yon enfòmasyon yon òm que no es bueno. Ki pa t yon bon moun. Antes de conocer a Cristo, Anvan l te konnen Kris la kòm Sovè, Pablo era tremendamente malo. Pòl se te yon mechan, li te mal anpil. Un hombre religioso Yon òm relijye. Que decía que conocía a Dios, Li pa t konnen Bondye. Pero su corazón estaba lleno de odio. Kè li te chaje avèk rankin, rayisman. Este hombre que antes de ser llamado apóstol, Pòl, òm sa a, anvan yo te rele l apot Pòl, se llamaba Saulo. Li te rele Sol. Amèn. Comenzó a perseguir a Cristo allá en la iglesia. Li t ap pèsekite legliz Kris la. Hermano, dice el libro de Hechos Bib la di nan Actes des Apôtres que Pablo entraba en las casas. Pòl antre lakay moun yo, antre lakay kretyen yo. Y sacaba a mujeres y hombres. Li pran gason, li pran fi. Arrastrados. Arete yo. Llevándolos a la prisión. Mete yo nan prizon paske yo se kretyen. Quitándoles la vida. E tire lavi moun yo paske yo se kretyen. Y con eso creía que estaba complaciendo a Dios. Se konsa apot Pòl te kwè li t ap fè Bondye plezi. Sin embargo, Konsa, cuando se encontró con Jesús, lè l vin jwenn avèk Jezikri, él pudo reflexionar li reflechi, y darse cuenta que todo lo que había hecho li wè tout sa l t ap fè yo, no complacía a Dios. Yo pa t fè Bondye plezi. Pablo necesitaba a Cristo. Pòl te bezwen Jezikri. Porque la vida de Pablo era una vida de desesperación. Lavi Pòl se te yon lavi ki te dezespere. Un hombre que no sabía lo que hacía. Yon òm ki pa t konnen sa l ap fè. Y a pesar de todo eso, Apre tout bagay sa yo, Pablo era un hombre vacío. Pòl se te yon òm vid. Imagínese, hermano. Imajine, frè mwen yo. Antes de conocer a Jesús, Anvan ou konnen Jezikri, Pablo era un hombre bien educado. Pòl se te yon òm byen edike kòm yon farizyen. Había estudiado a los pies de un hombre llamado Gamaliel. Li te etidye nan pye yon pwofesè yo te rele Gamaliel. Este hombre tenía su papel que decía que era un ciudadano romano. E Pòl se te yon moun ki te gen diplòm ni e sètifika li ki montre li se te yon òm, yon papye, yon sitwayen women. Era un papel que le permitía andar por todo el imperio. Li te genyen papye sa a pou l te mache kèlkeswa kote nan lemonn e anba pouvwa women an. Y le daba todos los derechos. Li te gen tout dwa sitwayènte li. Y se creía Li te kwè que Pablo podía llegar a ser el próximo sumo sacerdote. Li te kwè, te konnen li te kapab rive yon prèt oubyen yon sakrifikatè. Pablo tenía educación. Pòl gen edikasyon. Pablo tenía dinero. Li gen lajan. Influencia. Li gen enfliyans. Y un futuro brillante. Li gen yon fiti trè briyan. Pero era un hombre que estaba lleno de maldad. Men li te ranpli avèk mal nan kè l. Era un hombre que había participado en la muerte de muchos. Li te patisipe nan lanmò anpil kretyen. Ese era Pablo. Sa a se Pòl. Un hombre que tenía las manos manchadas de sangre. Men l te plen avèk san kretyen yo, yo te touye. Y piensen en esto. Panse nan sa. Cuando pensamos en Pablo, Lè Pòl, ou panse, ¿sabe qué? Ou konnen? A veces siento que yo soy mejor. Ou panse ou kapab konnen w pi meyè. Pero eso es mentira. Se manti! La Biblia dice Labib di nou que cada uno de nosotros somos pecadores. Nou chak ki la a, nou se pechè. Y que la paga del pecado es muerte. Nou peche peye nou kach, se pou mouri pou nou mouri, se lanmò. Y tal vez tú te sientes bien. E konsa ou kapab konnen byen. Porque dice: "Yo nunca he matado. Mwen pa janm touye moun. Yo nunca he hecho nada malo. M pa janm fè sa ki mal. Te tengo una mala noticia. Ou kapab gen yon move nouvèl. No importa que tú no hayas hecho nunca nada malo en la vida. Menm si ou pa janm fè anyen ki mal nan lavi ou. La Biblia dice que nacimos en pecado. Bib la di nou pran nesans nan peche. En pecado. Nan peche. Y tus acciones demuestran que Dios está en lo correcto. Bondye, aksyon ou pwouve Bondye nan pozisyon kòrèk la. Pablo era un hombre necesitado de Dios. Pòl se te yon òm ki bezwen Bondye. Y Cristo amorosamente lo estaba buscando. Jezi Kri avèk tout lanmou li, l ap chache apot Pòl. Porque Pablo era un hombre vacío. Paske Pòl te vid. Era un hombre solo. Li te sèl. Era un hombre que pensaba que tenía futuro. Li panse l te gen fiti. Pero no tenía nada. Li pa t gen anyen. Más bien, con sus acciones, Nan aksyon li yo, Pablo iba de camino al infierno. Li t ap nan chemen pou l ale nan lanfè. Amèn. Cuando leemos aquí, hermano, Lè nou li la, él dice, li di, Yo perseguí a la iglesia. Mwen se yon pèsekitè legliz la. Cristo había establecido a la iglesia Kris la etabli legliz la para llevar el único mensaje, pou pote inik mesaj, el evangelio, levanjil, que tiene el poder para cambiar al hombre. Ki gen pouvwa pou chanje tout moun. Y aquí tenemos a un hombre La nou gen yon òm que con tanta maldad Avèk tout mal li fè yo, mechanste yo, perseguía a la iglesia. Li pèsekite kretyen yo, li pèsekite legliz. La pregunta es esto, hermano. Kesyon n ap poze, frè mwen. ¿Era Pablo un hombre bueno? Ou kwè Pòl se te yon bon òm? No, Pablo era un hombre malo. Pòl se te yon move moun, yon òm mechan. Era un hombre que necesitaba encontrarse con Cristo. Li te gen bezwen pou te rankontre avèk Jezikri. Y si tú no tienes a Cristo, Si ou pa gen Jezikri, tú eres igual que Pablo. Ou te menm jan avèk Pòl. Y necesitas también encontrarte con Cristo. Ou gen nesesite pou rankontre avèk Jezikri. Pero ¿qué pasó? Kisa k pase? Aquí Pablo sigue diciendo. Pòl kontinye di. Oiga qué dice Pablo. Tande sa l di. Pero por la gracia de Dios soy lo que soy. Pou gras Bondye, sa m ye a, se sa m ye. Amèn. ¿Qué pasó ahí? Kisa w wè la? ¿Qué es esto de la gracia de Dios? Pou gras, kisa w wè se gras Bondye? Bueno, la gracia de Dios Frè mwen, gras Bondye es el don inmerecido, se li menm ki fè tout bagay. El regalo gratuito Se yon kado gratis. que Dios da a los hombres, Bondye bay li pou lòm pa bay anyen. A los pecadores, Avèk moun sa yo pechè. A través de cual le regala salvación. Avèk kado delivrans lan, sove a. Aquel que cree en Cristo. Avèk moun yo ki resevwa e ki kwè nan Jezikri. Pablo Pòl, ahora está hablando después de su encuentro con Jesús. Li t ap pale avèk pwen li te rankontre avèk Jezi. Técnicamente lo que está diciendo. Teknikman li di, Nunca pensé que podría llegar donde estoy. M pa janm panse kote m t ap rive a, kote m ye a. Lo que soy Sa m ye a, nunca se me pasó por la mente. Wi, sa pa t janm pase nan lide mwen. Hace unos días, Konsa, nan kèk jou yo, nan jou yo, realmente años, fue el año pasado, e reyèlman se lane pase, yo estaba predicando en una iglesia mwen t ap preche nan yon legliz en Sabana-Güey, nan Sabana-Güey, una iglesia bautista muy grande. Nan yon legliz batis trè gran. Y estábamos dando un curso. Nou t ap bay yon kou. Y yo di mi testimonio. E mwen bay temwayaj mwen. Yo era un alcohólico que dormía en las calles. Mwen se yon moun ki t ap bwè tafya, ki t ap dòmi nan lari. Y yo vine a Cristo estando en la cárcel. Mwen vin jwenn Jezikri pandan m nan kazèn, nan prizon. Mi vida antes de conocer a Cristo era miseria. Anvan m te konn Jezikri, m te pa t bon menm. Y nunca pensé que podría haber una vida tan buena. M pa t janm konnen m t ap gen bon lavi. Amèn. Dos veces me quise quitar la vida. De fwa yo vle ki tire pou touye mwen. Hasta que Cristo me encontró. Men Jezikri rankontre avè m. Amèn. Yo animé que alguien más diera su testimonio. Gen anpil moun mwen bay temwayaj mwen. Un hermano se paró. Yon frè kanpe. Otro hermano se paró. Yon lòt frè kanpe. Y otro hermano se paró. Yon lòt frè kanpe. Pero después se paró Luisito. E lòt moun nan se Luisito ki pran. Me da risa porque le dicen Luisito. Kisa m di Luisito? Pero era así. Li te men wotè. Cuando yo llegué, él me abrazó. Kon li rive, li anbrase li. Y yo sentí que me había abrazado un oso. ¿Ya? Mwen, mwen anbrase yon gwo moun. O sea, que yo estoy medio gordo. Mwen menm, malgre m gwo. Pero ya era chiquito con Luisito ahí. Mwen pou Luisito, m son ti piti. Luisito me agarró y me levantó. Li kenbe mwen, leve m. Y cuando yo hablé con Luisito, Kon m pale avèk Luisito, lo que a mí se me vino a la mente fue: kisa m sonje nan lide mwen? Este puede ser el haitiano más dulce que yo he conocido. M konnen mwen se yon Ayisyen ki pi dou mwen konnen nan lavi mwen. Qué hombre más tierno. Monchè, gason sa, li te mèvèy. Bueno, Luisito Luisito fue el último que dio su testimonio. Mwen ke nan temwayaj mwen. Más bien me asustó cuando levantó la mano. Mwen wè kon leve men li. Pastor. Pastè. Se levantó. Mwen kanpe. Y solo dijo esto. Sèl sa l di. Hermano, Frè mwen. Todos me conocen aquí que yo era un tigre. Tout moun ki pa konn Jezikri se. ¿A cuántos de ustedes le robé? E kèlkeswa lè ou kapab vòlè. La mitad de la iglesia levantó la mano. Majorite moun yo nan legliz la leve men. Le dije, hombre, pero Cristo me cambió. Li di, Jezikri chanje mwen. Y se sentó. Epi l chita. Y yo digo, wow. Li di, wow! Increíble, digo yo. Li di, sa te enkreyib. Pero el pastor Men pastè a dice, hermano, pero falta algo más. Li di, frè mwen, manke kichòy. Ese testimonio está incompleto. Men temwayaj la, li pa konplè. Dice, hermano, Luisito, Dios lo cambió tanto Luisito, Bondye chanje. Que ahora E koulye a, él le guarda el dinero a la gente cuando no tienen dónde guardarlo. Li sere lajan an, li pa konn kote sere l. Ahora Luisito es el banco de aquellos hermanos a los que le robaba. Li se bank kote moun li te vòlè yo. Y los hermanos dicen, eso es mejor que tenerlo en el propio banco porque Luisito lo cuida bien. E li di se bon, Luisito ap veye bank sa. Eso es lo que hace Cristo. E sa Kris la fè. La gracia de Dios. Gras Bondye a. Pablo se había encontrado Pòl rankontre avèk con Jesús. Li avèk Jezikri. Porque Jesús lo estaba buscando. Jezikri t ap chache l. Y Dios le extendió a través de Jesús gracia. Li di atravè Jezikri, li ba l gras. Pablo no merecía el perdón de Dios. Li pa t kontinye pou pèsekite l. Lo que él merecía era el juicio de Dios. Li ale nan jistis Bondye. Pero la gracia de Dios extiende el perdón. Lagras Bondye se padone, padon. De Cristo. Se Jezikri ki bay padon sa. A todo aquel que cree que Él murió en una cruz por su pecado. A tout moun ki kwè reyèlman li te mouri sou kwa a. Y aquí tenemos a Pablo. Koulye a nou kapab gen Pòl la. Que él dice, Li di, Pero por la gracia de Dios soy lo que soy. Li di, pou gras Bondye, sa m ye a, se sa m ye. Amèn. Él ahora era uno de los grandes apóstoles. E koulye a, wè se yon gran apot li ye. El mejor misionero que existe en la Biblia. E se meyè misyonè ki egziste nan Labib. Que llevó el evangelio por todo el reino romano y más allá. Li pote levanjil la nan tout wayòm women. Que comenzó iglesias. Li kòmanse legliz. Que escribió cartas en la Biblia. Li ekri lèt nan Bib la. Que Dios usó haciendo milagros y prodigios. Bondye itilize li pou l fè anpil mirak, anpil pwodij. Y que Dios había transformado. E Jezikri transfòme li. Amèn. ¿Cómo pasó? Jan ou kapab konnen k pase a? Porque la gracia de Dios lo había alcanzado. Wi, paske gras Bondye a, li fè sa l dwe fè a. Hermano, Frè mwen, ninguno de nosotros podemos cambiar por nosotros mismos. Nou menm nou pa ka chanje tèt nou pou sa nou ta vle a. No tenemos la capacidad para hacerlo. Nou pa gen kapasite pou nou chanje vye moun nou ye. No tenemos la capacidad. Nou pa gen kapasite pou nou chanje vye moun nou ye. No tenemos la capacidad de lidiar con eso en nuestro corazón. Nou pa kapab viv jan pou nou ta viv nan kè nou. Pero Pablo nos dice Pòl li di, que un encuentro con Cristo, Yon rankont avèk Jezikri, un encuentro uno, yon rankont en, con su gracia, avèk gras li, tiene el poder para cambiarnos. Ou gen pouvwa pou chanje kèlkeswa moun. Y Pablo está dando aquí testimonio. E konsa apot Pòl bay temwayaj li. Fue la gracia de Dios Gras Bondye que lo había alcanzado. E fè travay li dwe fè a. Imagínese esto, hermano. E nou kapab wè, frè mwen, La Biblia dice Labib di nou que Cristo murió por nuestros pecados. Kris mouri pou peche nou yo. La paga de nuestro pecado es la muerte. Peche peye nou kach se lanmò. Y a veces nosotros pensamos, Kèk fwa nou panse, oh, pero yo peco y no me pasa nada. M peche, men anyen pa pase. Bueno, no nos pasa nada por la misericordia de Dios. Sa k fè lè w peche anyen pa rive w, se paske Bondye te ba w mizèrikòd li. Dice que la Biblia dice que la misericordia de Dios son nuevas cada mañana. Bib la di mizèrikòd Bondye li nouvo chak maten. Por un lado está la misericordia. Pou yon bò li se mizèrikòd Bondye. Y por el otro lado la gracia de Dios. E lòt bò a se gras Bondye. Pero ¿qué sabe si Dios quitara su misericordia? Si Bondye pa bay mizèrikòd li ankò. Cada vez que nosotros vamos en contra de Dios, E konsa nou pral nan kont pou nou kont Bondye. Dios tiene el derecho, Dios tiene el derecho Bondye gen dwa de exterminarnos con un rayo por nuestro pecado. Bondye pou l tèmine w yon ti moman, pou l tèmine w pa egziste ankò. Pero no lo hace. Bondye pa fè sa. Sin embargo, San ou pa konnen. A pesar de que nosotros hemos ido en contra de Dios como Pablo, Bondye li menm l ap fè rankont avèk ou menm jan avèk apot Pòl. La Biblia dice Bib la di nou. Que Dios nos regala, Bondye ba nou kado. Nos da ese regalo Li ba nou kado sa a. De salvación si creemos en Cristo. Pou sove nou, pou ba nou lavi etènèl nan Jezikri. Por gracia. Pou gras li. No tenemos que hacer absolutamente nada. Ou pa bezwen fè anyen, anyen ditou. No podemos pagar. Nou pa peye anyen. No podemos. Nou pa peye. La deuda fue pagada en la cruz del Calvario. Dèt la peye sou kwa nan mòn Kalvè a. Cuando tú miras la cruz, Kan w gade lakwa a, Nosotros éramos los que debíamos de estar ahí. E se nou menm ki te dwe la akoz peche nou. Amèn. Pero Cristo fue E Jezikri fè sa pou nou. Por amor de nosotros. Pou amou l genyen pou nou. Y ahora por gracia E koulye a pou gras li, nos extiende este favor. Ou bezwen tande favè sa. Pablo había sido cambiado. E Pòl chanje nòmalman. Su vida había cambiado. Lavi l chanje. Sus intenciones habían cambiado. Entansyon li chanje. Y su destino eterno había cambiado. Desten etènèl li chanje. Porque la Biblia dice Labib di nou, que el que está en Cristo, moun ki nan Jezikri, nueva criatura es. Li se yon nouvo kreyati. Las cosas viejas pasaron. Tout bagay ki pa bon yo te pase. Todas son hechas nuevas. Tout bagay yo vin nouvo. Amén. Amèn. Y también nos dice E konsa l di, que un día estaremos con Cristo yon jou nou va avèk Jezikri por la eternidad. Pou letènite. Pablo Pa Pòl había sido encontrado por Cristo li jwenn avèk Jezikri. Y su gracia lo había cambiado. E gras la chanje li. Ahora él es lo que es. E konsa li di, sa m ye a se sa m ye. Porque se había encontrado con Cristo. Paske m te fè rankont, mwen te resevwa Jezikri kòm Ahora, yo me pongo a pensar en esto. Mwen ta bezwen panse nan sa. Y tal vez usted me va a entender. E kèk fwa ou gen dwa pa ka tande mwen. Muchas veces Kèk fwa, nosotros queremos cambiar. Nou bezwen chanje. Queremos hacer cambios en nuestras vidas. Nou bezwen fè chanjman nan lavi nou. Y una y otra vez nos damos cuenta que no podemos. E kèk fwa nou wè nou pa kapab. Y la realidad es que la Biblia nos dice Nan reyalite, Labib di nou que solo Dios puede. Sèlman Bondye ka chanje lavi. Pablo dice: "Soy lo que soy." Pòl di, sa m ye a, se sa m ye. Y dice: "Y la gracia no ha sido en vana conmigo." Li di, gras la pa vin nan lavi m an ven. Lo que está diciendo aquí Pablo es E wè pou sa Pòl di la, que todo aquel que viene a Cristo, tout moun ki vini a Jezikri, Dios hará un camino Bondye ba ou yon chemen para que el corazón del hombre sea cambiado. Pou kè lòt moun yo kapab chanje. La gracia de Dios cumplirá su misión. Gras Bondye akonpli misyon li. Y el hombre será en Cristo Moun, òm yo deja nan Jezikri. Transformado. Transfòme. Pero yo me pregunto, hermano, Frè mwen, m kapab poze kesyon sa a. ¿Cómo estamos nosotros hoy? Kòman ou ye jodi a? ¿Estamos luchando en nuestra vida? W ap lite pou lavi ou? ¿Estamos caminando sin Dios y sin esperanza? W ap mache san Jezikri, san Bondye, san espwa? ¿Sentimos un vacío en el corazón? Ou santi ou vid nan kè ou? ¿Nos dice nuestra conciencia que estamos mal con Dios? Konsyans ou di ou mal anvè Bondye? Y no sabemos qué hacer. Ou pa konnen sa pou fè? Bueno, tú no estás diferente que Pablo. Ou pa diferan. Pero te tengo una buena noticia. Ou kapab gen yon bon nouvèl. Aquel que buscó a Pablo te anda buscando a ti. E jan moun ki t ap chache Pòl la, Jezikri ki t ap chache a Pòl la, l ap chache w jodi a. Y te anda buscando insistentemente. L ap chache w ensistemente. Nou konprann sa? Amén. Li pèsiste, l ap chache w. Porque Él quiere perdonar Li vle padone w y cambiar tu vida. E chanje lavi w. El punto es, hermano, Pwen, frè mwen, ¿qué vamos a hacer hoy en esta noche con Cristo? Kisa w ap fè nan sware sa a ¿Qué vamos a hacer con Cristo? Avèk Jezikri? Yo puedo pasar predicando 2 horas o 5 horas en este púlpito. Mwen kapab pase 2 oubyen plis ke 2 èdtan nan chè sa a. Pero lo único que siempre van a oír es esto. Sa k t ap pi bon an, Que el único que puede perdonar, e sèlman ou bezwen jwenn padon, el único que puede cambiar e inik ki dwe chanje lavi w, y transformar nuestras vidas, transfòme lavi w, se llama Cristo. Moun sa a, li rele Jezikri. Dios lo probó con el hombre más malo. Bondye pwouve li chanje lavi moun ki te pi mal la. Que está grabado aquí en el Nuevo Testamento. Li ekri nan Nouvo Testaman an. Pablo. Apot Pòl. Si Dios lo pudo hacer con Pablo, Si Bondye chanje lavi apot Pòl, lo puede hacer contigo. Li kapab chanje lavi w tou. Pero Él hoy te está buscando. Koulye a, Jezi ap chache w. Y te llama por tu nombre. L ap rele w pou non w. Y te llama porque quiere perdonar tus Li pecados. vle padone e efase tout peche w yo. Y quiere cambiar tu vida. Li vle bezwen chanje lavi w. Él ya hizo su parte al morir en una cruz. E li ale nan pozisyon ou te dwe ale, l mouri sou kwa a. Y al levantarse de la tumba. Yo mete l nan tonm lan. Pero ahora Él dice: Koulye a l di: Venid a mí. Vini avèk mwen. Los que están cansados. Moun sa yo ki bouke. Los que están cargados. Moun sa yo ki chay yo pa ka pote. Los que están desesperados. Moun sa yo ki dezespere. Los que saben que necesitan a Dios. Moun sa yo ki konnen yo ki bezwen Bondye. Cristo te llama porque te quiere perdonar. Kris la rele w, li vle padone e efase peche w. Y Él te dice: Ven. Li di, vini. Él te dice: Ven. Li di, vini. La pregunta es, ¿qué va a hacer con ese Cristo? Kisa w ap fè avèk Jezi Kris sa? Yo voy a dejar al pastor. L ap kite pastè. Para que él invite. Pou m ka ba w envitasyon. Si alguien quiere venir a los pies de Cristo en esta noche. Si gen moun ki vle vini nan pye Jezi Kris aswè a.